Shit, man, yo, sa nan kote m che m, se 28 an la mwen k ap pase nan zòn nan. M pa janm gen lòt kote m che, fò m ta jwenn lòt kote m che. Yo, di malo men. Yeah, men, se de tan vre, depi toujou m ap pase nan nou nan la, m pa janm konnen kiyès ou ye menm non, w ka pale m de ou, G. Mwen menm se Tizo, wè sa. De la m ap soti, m konnen gen m pral tcheke la menm. E ou ka di m jan w rele menm? Yeah, Bèl Mafya Ayiti, mwen m pa janm konnen kiyès ki nèg ye la, paske se zòn kote ou soti sa m ta vle konnen. Ah, ba lè m soti, m gon bagay m sot fè la, m konnen gen m bezwen la, m pral tcheke chè la jis m ka gon bagay m gen m rezoud la. Ah, ok, ok. Apre jodi a la m ta swete w pa tèlman pase bò isi a la menm, paske mwen soufri sik, m soufri tansyon, pou lè w pase la, e m pa tèlman konnen w, sa ka te rete m mal anpil. Bon, bòs la, bon, m ap mache nan lari menm, sa w ap di m konsa menm. Non, sa m di la, di. Kòm tou, tou ale, m te di m nèg wè tcheke lòt bò a la, men ale menm, m pa ta swete ke ou fè sa ankò, non. Bon, nèg la wè m mesye. Ah, m konnen ap mache nan lari pou nèg ap di m konsa. Oh. Oh, nèg kote li soufri sik, li soufri tansyon. Ki kote ke di nèg sa bèl la mesye? Bon, non peyi w ap mache menm. Oh, m pa konprann nèg sa yo mesye. Sa yo genlè fou menm. Gen la bèl mafya. Anpil tan, frè, kòman sa ye? E poze, poze an nou ye, men. Talè a la menm, pandan m ap pase lòt bò a la, men, nou kwaze yon bad boy, men, pa janm nèt kote misye, men. Men ou toujou wè misye ap pase nan zòn nan? Wi, toujou wè misye ap pase, men m pa janm konn kote misye rete non, men. Ou pa mande misye pou idantifye l, men? M gentan mande misye, men, misye pa janm kote, men, m pa tèlman sonje kote a, men, non, men. Kòm misye di yon kote, kote yon nèg ale lòt bò a la, men ba misye yon ti chans. M pa ta swete. Pa fè sa, monchè, bèl mafya ou rele menm. Bèl mafya ou ye. Ou kite nèg la pase la, ou pa fè misye idantifye menm. Non, m ba misye yon premye chans. Ou konnen, fò ba nèg yon premye chans, li pa eseye fè sa ankò. Ou gentan fè m anemi la wi menn. Ou pa ka ba misye chans la pou li pase, ou pa fè misye di w ki nèg li ye, men kote li soti menn. Pa fè bèy sa ankò non menn. Ye nèg, fò m chwazi zanmi ak misye wi, paske nèg la pa ka viv la, m pa janm fin konn nèg ki nèg jan misye ye, m ap chache alèz ak misye pou m ka fin konnen ki jan de nèg misye ye. Bon, on bon ide w fè, pa gen pwoblèm. Ay bèl mafya w ye, sa w panse a mwen tou menn. Yeah. Ay chache alèz ak misye menn, pou konn, pou misye ba w tout enfòmasyon nèt menn. Se sa m ap dèyè pou m fè la. Chache fè sa menn. Yo, an pasan m p ap rete frè a. Yo, m kontan wè w, G. Yeah, la. Yeah, pa gen pwoblèm ekip. Dede nèg atchè nèg. Kote yon nèg wè lè m ap ba w tchèk la nèg. M konnen frè m kwaze ansanm avè yon nèg lè m fin jabe dlo a nèg. Bon, pye la m wè la ap di. M kwaze ak yon nèg la frè. Pandan m kwaze ak misye m wè misye rele m. M kanpe! Ayè nèg la rele m. M kanpe lè m ap pale ak misye. Yo, misye mwen di m yon dal koze nèg, yon nèg ki kote m ye, bagay. Oh, li son nèg ki anemi, bagay. Yon pakèt koze ke di misye, mwen di m nèg yo, m p ap ba w manti, m te gentan fristre a misye papa. Bon jan fristre w konnen an, frè. Pa gen lòt nèg ki pou fè w sa non menn. Bèl mafya nèg. Se misye, wè menm yon fanm vini nan zòn nan menn. Se misye ki pou di w li k pou rive sou do pye moun sa a, nou pa gen pawòl pou li. Menm yon nèg vin nan zòn nan menn se li k pou rive li mande misye nèg kote ye frè. Sa vle di misye se yon nèg frè m, di w pa ba li nèg kote w ye li ka tou rive sou ou frè m. Misye se yon nèg ki ka ba tou menm wi nèg. Yo, adje, sa w di la nèg, ya, misye, m santi m wè misye ka konsa vre wi nèg. Misye ka konsa vre wi nèg. Adje nèg. Granmoun pè misye wi frè. Menm granmoun pè misye nan zòn nan. Ah nèg yo wè pou yo bèl bèl mafya sa. Map bat pou m wè misye men m pi fò pase misye monchè. Map ka jere sa menn. Ou konnen se alèz Ok, m ta swete lè w kwaze ak misye. Mon frè si m la frè mwen, m pa nan ba misye non papa. Ah janm wè misye. E pa paske m pè misye non lè m di w sa. E pa paske m pè misye non. Men w konnen m pa nèg blòk la menn. M ka toujou gon jan ba. Alèz menn. Depi se mwen w vin tcheke menn, w alèz. Tout kote w ye menn nan peyi w ye, w alèz menn. Ebyen yo, shit solèy la cho wi men nou te ka kontinye wi men. Wi nèg, se wè m di w la wi nèg, e konsa misye fè bagay la wi nèg, ou konprann. Oh, ye men, ak la menm. Nou poze men. E di mwen, kòman sa ye? Nou poze frè. Toujou prezan nou la menm. Ya. Di mwen, men misye ka pale m de li. Monchè. Monchè, misye yon kòlèg travay misye, menm kote nou travay menn, akoz de peyi a ki fè misye ap chèche wè m menn. Men m pa renmen konsa non, paske ou pa ka yon nèg vini la, m pa janm konn abide misye, ou pa ka ba l kouman li fè vini la. Kòman ou pa konn abide mwen an? Oh. Bon Ayisyen ye.